Hi guys, salutations. E bonjou, bonswa la sosyete. Kòman nou ye? Nou anfòm? M espere nou anfòm. Bon, m panse jounen jodi a, donk, se toujou avèk menm plezi a, menm souri a, menm kontantman an pou nou sèvi w. Se sèvitè nou, Fleurmont Claudel. Alò, live jounen jodi a, m panse bonjou a, li espesyalman pou nou di w bonjou drapo, bonjou peyi m, bonjou Ayiti, bonjou les Haïtiens. Alò, peu enpòt kote w ap viv sou planèt la, mwen salye w, ok, avèk yon bonjou espesyal, bonjou drapo. E jounen jodi a, m panse, avan n kòmanse, n ap di w mèsi, mèsi ou menm ki tounen feedback la ba nou, e ki di nou egzakteman travay la kòmanse byen. Alò, e n ap di w mèsi, epi ou menm tou, e n ap di w kòmante, si w ta bezwen ede nou nan fason kapab, se jis kòmante epi abòne avèk chanèl la, m panse sa ap fè nou du bien. E, ok. Tèlman bagay la, tèlman m anvi pale, m pè kisa m pou m di. Ok, e jounen jodi a m ap di w, peu enpòt kote w ap viv sou planèt la, 18 me sa a se yon, 18 me sa a se yon jou espesyal pou chak grenn Ayisyen, pa vre? Donk nou pa kapab di non, paske tout Ayisyen, depi 18 me rive, yo deja konnen, alò, gade, entènèt la anflame avèk drapo, rad, chanday, mayo. Alò, fòk mwen di w, jounen jodi a, anpil nan nou menm fyè pou n fete fèt sila a. Anpil nan nou toujou ap di 18 me, 18 me, donk se fyè, se fyète m, 18 me se jou du drapeau. Wi, se vrèman. 18 me se jou du drapeau, se jou ayisyen. Alò, mwen menm, yon grenn bagay ki atire atansyon m, yon kesyon, kisa l ye? E jounen jodi a, tout Ayisyen, majorite Ayisyen toujou ap di yon sèl bagay. A, m fyè de drapo sa. Ya, yo fyè. M dakò wi, ou fyè. Alò, se yon dwa ou genyen pou di ou fyè. Ok? E pèsòn pa ka prive w de dwa sa. Men mwen menm, m gen yon grenn kesyon nan sa. Èske si drapo sa te kapab pale, èske l t ap di li fyè de ou? Alò, e m p ap ka reponn kesyon sa pou ou. M panse ou kapab medite sou kesyon sa. Ok? E medite sou li, epi ou menm, w a konnen egzakteman kisa k t ap repons lan. Alò, fòk mwen di nou byen, jounen jodi a, si nou ka pale de 18 me, se paske te gen yon, nou gen yon kote nou te soti, yon kote nou te kòmanse, donk te gen yon debi dabò. Alò, se sa k vin bay egzakteman. Nou pa just leve epi nou gen yon 18 me. Ok? Se tout yon istwa. Alò, mwen m pa vin la pou m vin elabore bagay yo plis pou ou. M just pase pou m ouvri zye w nan kèk ti pwen. Brèf, n ap fè yon ti istwa. Jounen jodi a, nou gen drapo sa. Nou gen drapo sila sa. Donk, si nou wè m pa met mayo a, e pa fòt mwen, e paske l fè cho. Alò, nou gen drapo a. E nou ka konstate l isi. Nou gen drapo sa. Oparavan. Alò, e la petite histoire, e nou rakonte ke pandan, e apre tout sa nou te fin konnen yo, apre tout batay ki te fin genyen, donk, avèk lame fransèz la, epi nou menm, lanati te an favè nou, epi nou goumen, nou vin genyen bout tè sa kòm eritaj, li vin revyen nou. Alò, e mesye sila yo, ki te bay yo kò e am, alò, ann di mesye dam, ki te bay yo kò e am pou nou te vin gen bout drapo sa yo te goumen, te bay yon. Alò, m panse, batay sa pa t gen pri. Jounen jodi a, mwen menm avè w, n ap jwi. Pa vre? Men, yon grenn bagay. Avan tou, drapo a tout moun te konnen li te koud pa Catherine Flon. Ok, yon travay ki te fèt a la kayè. Catherine Flon, kiyès ki te Catherine Flon? Catherine Flon se te fiyèl Desalin. Alò, imedyatman nèg yo te chita, epi apre yon kongrè ki te fin fèt, epi du côté de la Cayè, ok, la cité du drapeau. Alò, nèg yo te chita, epi Desalin voye je l li wè drapo a, ki se drapo fransè a, t ap flote nan tèt li, Desalin fè yo rale l. Excuse-moi, Desalin fè yo rale l epi touswit li arache blan nan mitan l, paske nou konn koulè drapo fransè a. Desalin fè yo rache blan nan mitan l, epi li bay fiyèl li Catherine Flon pou l te kole de ti bout drapo sa ansanm, ki ta pral trè senbolik pou Desalin. Ok? Desalin, touswit Desalin di ble a te reprezante nou les Noirs, pour ne pas dire les Haïtiens. E answit, wouj la te reprezante les mulattes. Ok? Donk pou moun ki pa konnen, milat yo se te pitit fransè avèk ayisyen. Ok? Se moun sa yo ki se te des mulattes. Enben touswit, nou konn bagay la kòman yo ye, donk m pa kwè se mwen menm ki pral vin fè istwa pou nou. Touswit, istwa fè n konnen, e nan yon ti tan aprè, Desalin ta pral adopte konstitisyon 1805. Ok, donk si m pa twonpe m. Donk se nan konstitisyon sa a, Desalin ta pral ranplase ble a pa nwa. Ok, se nan menm konstitisyon sa a, Desalin ta pral ranplase ble a pa la koulè nwa. Ok, donk touswit nou deja konnen Desalin ta pral mouri pa rapò avèk moun li te ye. Donk trayizon se yon bagay ki kòmanse depi lontan. Byen si, Desalin pa fè menm 2 zan, ok, jwi libète a. Epi nèg yo ta pral tiye l. Donk lè n byen gade, lè n ap konstate byen, lè n byen konprann byen, nou analize byen, nou wè moun ki te tiye Desalin yo pa t lòt, se te menm pitit fransè ayisyen yo. Donk ki se de milat. Ok? E tèlman la preuve en est tellement bien grande, touswit nèg yo ta pral pran, imedyatman yo fin tiye Desalin, yo pran pouvwa a, epi nèg yo ranplase ble a dirèkteman ankò pa nwa a pa le bleu, eskize m. Alò, fòk mwen di w, pwoblèm nan li pa la. Jiska dat, pwoblèm nan li pa la, m pa kwè pwoblèm nan ni nan nwa ni nan ble. Ok, sof ke m ap di w, pou Desalin, de koulè yo te trè sinifyan. Ok, donk ble a te reprezante nou menm, ok, notre couleur, epi wouj la te reprezante, paske Desalin, avèk sa, sa vin fè w wè oubyen sa vin fè w konprann ke Desalin pa t fè eksepsyon de pèsòn, ok. Donk kit ou te nwa, kit ou te milat oubyen ou te koulè blanch, Desalin, imedyatman ou te admèt travay ki fèt la, Desalin te konsidere nou tout. Ok? Paske nou pa kapab inyore tou, gen yon bagay ki rele lè negofil. Negofil yo, negofil yo se te de blan, ok, ki pa t renmen sa blan franse yo t ap fè a. Paske se pa tout blan franse ki te mechan anvè nou. Ok? Men moun sa yo, istwa rele yo negofil. Negofil yo se te de blan ki te kont lesklavaj. Ok? Men ki t ap viv nan peyi a avèk nou. Ok? Donk, sa a make sa. M ap ba nou nòt wi la. Se pa m nou ye, an nou aprann ansanm. Alò, e touswit, se aprè, donk avèk savwafè nou, nou vin avèk ti sa n ap gade la, ki se palmis la. Alò, palmis la, se li menm ki senbolize les âmes de la liberté, donk tout sa n te goumen pou n te vin avèk libète sa jounen jodi a, n ap wè boulèt, n ap wè kanon, e n ap wè flit, flit la, se ke lòske pou esklav yo te reyini, donk toujou gen yon twonpèt k ap sone, ou konprann sa m vle di w, donk pou yo konnen egzakteman ki kote n pral rankontre, ou konprann, donk se tout jan de bagay sa yo. Donk n ap wè boulèt, yon bann bagay. Alò, tout sa yo, se te les âmes de la liberté ki konstiti dabò le palmis. Alò, e m ap di yo, jounen jodi a, e nou gen yon peyi a repanse. Nou gen yon peyi a repanse, yon peyi a rekonstwi. Ok, nou se Ayisyen. Ayisyen pou nou tout. Inik grenn bagay m ap di yo. Ayisyen tout len renmen lòt. Men imedyatman yo vle fè yon bagay pou peyi a, yo tout rayi youn. Ok? Nou tout rayi tèt nou ankò. Paske lè w pa kapab inifye w avèk frè w pou n fè yon bagay k ap bon pou peyi a, se pwòp tèt pa w ou detwi. Demen si Dye ve, kisa pitit pitit ou pral di? Jounen jodi a ou kapab pale de Desalin, ou kapab pale de Salim Belair, ou kapab pale de Catherine Flon, ou kapab pale de Félicité Le Bonheur. Donk tout fi sa yo ou kapab pale de yo. Epi san n pa konte lèzòm, ok? Donk lè konbatan de la libète. Jounen jodi a ou fyè pou pale de yo. Men, yon grenn kesyon m ap poze w. Èske pitit ou ap fyè de ou? Paske nou tout se pasaje, nou gen pou n ale. Ok, jounen jodi a ou jèn, demen se ou pral vyeyi. Donk, gon travay a fè. Paske, mwen jounen jodi a, nou tèlman pa bay peyi regle anyen pou nou. Donk, nou sonje peyi a, se lòske gen ti moman sa yo. Men pa kont, nou pa janm chita sou yon plan pou n di egzakteman men ki peyi nou bezwen. Men ki tip, men ki jan de moun ki pou dirije peyi sa a. Ok? Men ki sa nou bezwen. Se kòmkwa tout moun konfòtab nan nan povrete a. Tout moun santi yo alèz nan blakawout la. Tout moun santi yo byen Donk, nan sistèm akayik sa, sistèm, donk, e peze souse sa, tout moun santi yo alèz. Alò, m pa vin la pou m te fè politik, paske m pa kwè e chanèl sa se yon chanèl politik, men pa kont gen, e politik la tèlman vas, lè w pa kwè w ap antre ladan l. Ok? Donk, m ap di w yon sèl grenn bagay. Apati de jodi a, fòk ou konnen egzakteman, e se jodi a ki pou konnen egzakteman kòman demen w ap ye. Ok? Direksyon ke ou bay tèt ou, se li menm ki pral di egzakteman kisa w vle pou avni w. Ok? Konstwi avni w. M panse se rèv ou, vizyon w, fason w konsevwa vi a, fason w konprann vi a, e kòman w dwe viv. Donk, m panse se apati de la, ou menm ou pral detèmine pou w di sètènman, sitiyasyon ke w ap viv la, se yon sitiyasyon lamantab, trè kritikant. Alò, m pa dwe kontinye ap viv ladan l. Donk, men sa w dwe fè. Konprann? Donk, yè, pou nou fini, yè, tout sitwayen onèt, tout granmoun ki te respekte tèt yo, te fonksyone menm jan. Ok? Si w yon timoun nan lari a, ap mache pye atè, ap tire wòch dèyè chen moun, oubyen ap fè yon bagay ki pa bon, m pap ba w manti, menm dlo ti vagabon sa a p ap ka al pran kay paran sa a. Paske yo gade l kòm yon ti delekan, yo gade l kòm yon ti vagabon, yon moun ki pa respekte moun. Alò yo pa vle menm timoun sa a al enfliyanse sou pitit pa yo. Se sa k fè w ap wè, yè nou kapab di sitwayen yo te angaje yo. Ok, angaje yo. Demen si yo pou pitit yo pa vin devni nenpòt ki nan sosyete a. Jounen jodi a, nou kapab wè lekontrè. Nou kapab wè l, m pa kwè e mwen menm ki pral fè nou sonje nan ki eta n ap viv. Ok? Donk, m panse bagay la fòk nou repanse yo. N al lekòl, nou fòme, anpil nan nou trè teyorik, men pa kont, pratikman palan, anyen. Ok? N ap byen panse, men n ap mal aji. Alò, m panse li lè li tan pou n di peyi sa a, m panse li pa bon pou, nou pa ka kontinye nan eta sa a. M panse eta n ap viv la, donk li pa imen. Fòk nou repanse bagay yo, fòk nou chanje bagay yo. Alò, chanje konsepsyon nou, chanje fizi nou depòl pou nou di egzakteman men ki peyi nou vle. Pa kite moun itilize nou mal. Jounen jodi a, moun k ap vin ofri w 2, 3, 4 mil dola pou vin detwi x, y pou li a, demen si veye l ap vin, demen si veye lè l vin gen yon travay a ba ou, yon travay serye, l ap idantifye w kòm etan kriminèl. Moun ki, yon rejè de la sosyete. Li p ap itilize w an oken ka nan yon bagay ki pou ede. Ok? Donk, chèche konnen egzakteman moun k ap itilize w, k ap ba w zam pou detwi pwòp frè pa w la. M p ap ba w manti. Donk, li menm l ap voye tiye w. Paske, imedyatman l konnen w ap viv, li konnen yon jou y ap pran w, epi ou pral fè pa, ou pral di, ou pral devwale egzakteman tout sekrè. Paske, ann serye, ou mèt kwè m, ou mèt kwè m si w vle, Ayiti pa ka ret konsa, Ayiti p ap ret konsa e Ayiti ap chanje. Alò, nèg sila yo, se yonn nan rezon ou wè yo, e pa san rezon ou wè anpil ladan yo ap depanse dè milyon de dola deyò. Ok? Donk, poukisa? An? Lè w wè yo, y ap pran lajan, yo itilize l deyò, aletranje, konstwi gwo kay, achte gwo kay. Ou panse se san rezon? Non. Nan tèt pa yo. Nan tèt pa yo. Yo konnen peyi a pa kapab rete konsa. Le jou ou peyi a kanpe sou 2 pye l, ebyen yo gen kont a rann lajistis ayisyèn. Pou sela, yo oblije tout sa yo gen, y al vann li deyò, oubyen y al bay li deyò dabò an dotr tèm. Alò, se yonn nan rezon ki fè yo menm, alò, yo pa gen garanti pou yo envesti lajan yo nan peyi sa a. Ok? Paske yo konnen peyi a p ap rete jan l ye a. Ke ou vle l, ke ou pa vle l, yo gen pou yo rive sou yo kanmenm. Enben yo menm, nan tèt pa yo, yo konnen si yo envesti lajan sa a, menm si yo mouri pitit yo p ap ka jwi l. Paske lajistis ayisyèn pral di, sa a, nou met sele sou li. Dezòmè, li pa pou entèl, li pa pou X, donk li pou leta ayisyen, li pou leta ayisyen. Alò, se a ou menm k ap viv tout kote nan mond lan pou w kòmanse panse bagay yo. Ou menm k ap viv ann Ayiti, chèche konnen egzakteman kòman w dwe viv. Paske jan w ap viv la, li pa bon. Li pa yon vi imèn. Ok? Li lè pou souke kò w. Se te zanmi w, frè w, Claudel Fleurmont. Ok? M ap pwofite di w, si w renmen travay sa a, fè m konnen anba kòmantè yo. Ok? Anba videyo a, fè m konnen egzakteman kòman ou apresye sa k ap fèt la. Ok? Kòman ou jèm ni. Donk, mwen renmen w, m panse w renmen m tou. Ok? Donk, avèk ou, n ap fè wout la ansanm e avèk ou, Ayiti kapab chanje. Hello Ayiti! Bonne fête du drapeau. Bye!